Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl sa, yon chanèl ki la pou ede w avanse, enfòme w sou la teknoloji, lantreprenerya, laktyalite e dekouvèt. Jodi a nou pote yon kout videyo pou ou de Oky James. Oky James ki se yon atis ki te fè pale anpil de li nan kanaval 2013, 2014 yo. Enben, zanmi m, atis la kontinye travay. Lè ke nou konnen ke Oky James te viktim de yon aksidan, tou sa, e aprè l ta pral vin konvèti, aprè nou ta pral tande Oky James nan kanaval Djakout Number One. Enben, jis avan, n ap mande w abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante. Jan ke mwen sot di l deja, Oky James te fè pale anpil de li nan kanaval 2013, 2014 yo. Mwen menm pèsonèlman, m te gen chans wè Oky James nan kanaval 2014. Deja nou kapab wè kibò mwen te ye nan peryòd la. Men, Oky James ki se yon atis, li itilize popilarite ke l genyen an pou li konpòte l an bon lidè nan maraton sa pou pwòpte vil Okap Ayisyen. Okap gen anpil zye ki brake sou Okap, lè ke nou konnen bèl travay ke Carel Pèd sot fè nan Okap Ayisyen avèk Takeover, moutre anpil jèn antreprenè, anpil jèn atis, e se a felisite pou bèl travay Carel sot fè a tou. Enben, travay ke Oky James ap fè la, enben, nan kesyon maraton an, li gen yon bèl repèkisyon sou tout vil. Jis avan, n ap di tou, nou gen mesye dam Jakmèl yo ki pa sispann fè pwomosyon pou Jakmèl, montre bèl kote ki genyen nan Jakmèl. E tou dènyèman, nou gen vil Gonayiv tou, yon videograf te gen chans e pran yon footage de vil la, de centre ville la, nèg ki fè videografi yo konnen sa k footage la byen. Enben, avèk yon drone, yo pran yon footage de centre ville la, se te vrèman bèl. Malerezman, m pa gen footage la pou m fè montaj la, pou m ilistre sa ke m ap di a. Men, repèkisyon ke travay Oky James lan genyen sou dotre vil, nou gen vil Gonayiv, nan yon gwoup ki se Gonayiv c'est ma ville natale, nou wè yon jèn ki di, nou wè yon jèn ki di konsa, poukisa nou pa òganize yon maraton pou nou netwaye vil Gonayiv? An nou lanse l, Gonayiv ka pwòp tou. Si l di Gonayiv ka pwòp tou, li fè alizyon avèk Okap, avèk maraton k ap fèt Okap la. Enben, zanmi m, deja nou konnen Ayiti gen yon ensekirite ki atwòs nan peyi a. Enben, ann itilize popilarite ke nou genyen an pou nou pote l, ann itilize popilarite ke nou genyen an pou ke nou konpòte nou an bon lidè, pou ke nou vini avèk dè inisyativ konsa. Mwen panse ke sa li vrèman enpòtan si chak moun ki gen popilarite menm jan ak Oky James mete yon bon lidè pou ke yo vini avèk dè maraton konsa. Ou mèt kwè m ke n ap kouri dèyè kesyon salte a, n ap kouri dèyè kesyon fatra ki se mak fabrik peyi nou an, n ap kouri dèyè li. Paske anpil moun, kesyon fatra fè yo byen tou wi, fò n di sa tou. E.